Ki eksperyans ou fè? Mwen lè ap pale de fanm ki renmen lajan, premye moun ki pou kòmante ki pou pale se ou menm. Ayayayayayayayay! Oh fanm yo renmen lajan vre. Ou ko janm ba yon fanm yon 10,000 goud nan vi w? Ou fè eksperyans sa deja? Al fou deyò yon kote. E laj ou? Sa k di w nou menm k ap pale de fanm nan se pa ti blag amouri amouriz ke n ap fè. Paske nou konnen ke fi a ba nou plis ke sa toujou. Lajan pa ranplase lanmou. Ki rapò w ka drese de lajan ou depanse nan fanm? Ou pa ka pale de rapò, enben zanmi m, ou pa gen rapò ak sa k ap pale a. Li pa laj ou. Manyen al chita zipe dan w. Nou pi cho devan bann. Nou pi cho devan bann. Depi yo pale de fanm ki renmen lajan, moun ki vin kòmante se nou, kòmante se nou menm. On bagay m pa gen dwa janm bay fanm lajan m. Ou te janm bay? Nou menm k abitye bay la, w pap janm tande n di sa non, paske n abitye bay. Men ou menm ki pa konn bay la, se nòmal pou di w pap janm bay. Gade, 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 epi yo sanwont, yo sanwont, yo pi cho kòmsi se moun ki fè eksperyans sa deja. Al fou deyò yon kote, e pa laj ou. Deplase la.